Madam, mesye, bonjou, bonswa. Ou branche Enfo 9, se emisyon Chita Tande Nouvèl sa ki antre lakay ou. Mwen se Mèt Enfo, kèlkeswa kote w branche, nou di w byenvini sou kanal enfòmasyon san fòs kote a. Jodi a nou pral wè ansanm plizyè pwen nan aktyalite a. N ap fè yon mizopwen dabò sou gwo defile e gwo parad e gwoup G9 et alliés te fè nan Pòtoprens nan dat 7 jiyè 2020 an, kote yo te bloke divès ri nan Pòtoprens pandan yon tout jounen an, epi lapolis se te prensipal abone absan, Leta te absan. Nou pral wè, dizon, pozisyon Leta ayisyen tou sou kesyon sa a, ki denouman, ki sa k fèt aprè gwo evenman sa a nan Pòtoprens. Nou pral wè ansanm avè w tou, ebyen, kèk gwo deklarasyon e gwo menas G9 et alliés fè samdi pase kont klas ekonomik la avèk kominote siwo-libanè a nan peyi Dayiti. Nou pral wè èske yo genyen reyaksyon, èske Leta tou pran dispozisyon, kisa ki fèt pa rapò ak gwo deklarasyon ensandyè sa yo gwoup ame yo fè samdi pase. Nou pral wè tou, ebyen, sitiyasyon e gwo evenman ki te rive nan Belekou nan Site Solèy, ebyen, kote genyen yon bebe 8 mwa sèlman ki li menm, ebyen, pèdi lavi l anba bal asasen anndan kay li. Nou pral wè ki pozisyon Leta ayisyen, èske Leta ayisyen ap defann timoun yo, ki pozisyon ministè afè sosyal. Donk, nou pral wè kesyon Enstiti Byennèt Sosyal tou, nou pral wè kesyon sa yo avè w yon ti moman. Antretan, anvan nou rantre nan enfòmasyon yo, madam, mesye, oditè, telespektatè, chè entènot, n ap envite w kontinye branche, kontinye abòne w avèk kanal enfòmasyon san fòs kote a, de manyè aske nou kapab kontinye pote bon jan enfòmasyon fre, klè kou dlo kòk pou ou. Jan nou anonse w li, madam, mesye, oditè, telespektatè, chè entènot, te genyen gwo evenman ki te rive nan Pòtoprens nan dat 7 jiyè 2020 an, ebyen, kote te genyen, ebyen, yon gwoup ame, G9, an fanmi e alye, ki te pran lari nan gwo parad, manifestasyon, gwo zam e lagè nan men yo, yo te bloke divès ri nan Pòtoprens, ebyen, kote pa t genyen okenn entèvansyon lapolis. Lapolis se te prensipal abòne absan nan gwo evenman sa a. Lapolis abandone lari a, lage popilasyon an nan lari a pou kont li. Ebyen, se popilasyon an li menm ki te kouri rantre nan twou, chache koridò pou l pase, pandan ke tout lari a te bloke, pa gen pèsonn moun pou di l anyen, pou ede l nan sitiyasyon difisil ke l te ye. Ki kote Leta pase? Donk, gouvèneman repiblik la ki la pou asire e, si w vle, e sekirite vi ak byen popilasyon an, Leta a, ki kote Leta a pase? CSPN nan, ki se Konsèy Siperyè Polis Nasyonal Dayiti a, ebyen, ki kote l pase? Ki sa l di? Ki deklarasyon l fè? Ki dispozisyon li pran pou jan de bagay sa yo? Ki sa l te fè e ki dispozisyon l pran pou jan de sitiyasyon sa yo pa rive ankò nan peyi Dayiti? Piske sekirite sitwayen yo dabò se premye bagay, enben, otorite yo ta dwe panse a sekirite sitwayen yo garanti nan peyi Dayiti. E kisa wo eta majò lapolis la di? Kisa l fè? Ebyen, pou l evite jan de aksyon sa yo pwodui, repwodui nan peyi Dayiti. E prezidan peyi a, li menm, ki gen responsabilite pou l garanti sekirite, vi ak byen moun nan peyi a, bòn mach enstitisyon yo, kisa l di? Èske li pran pozisyon? Èske li di, kòm chèf Leta, sa pa gen dwa fèt? Premye minis lan li menm, ki se chèf gouvèneman an, ki la tou, e li gen pou responsabilite pou l travay de konsè avèk prezidan repiblik la pou asire sekirite popilasyon ayisyèn nan, byennèt popilasyon an. Kisa l di? Kisa li fè pou kesyon sa. An reyalite, popilasyon an, enben li lage de bra pandye pou kont li, pa gen pèsonn moun ki pote l sekou nan sitiyasyon an, enben kote ensekirite ap fin depafini avèk popilasyon an ki li menm, enben pa genyen, dizon pa gen moun pou di anyen pou li, e moun li bay manda pou dirije l yo, enben pa genyen anyen ki fèt pou ede popilasyon an. Yon sitiyasyon ki parèt difisil. Gwo defile gang ame fèt an plen jou nan Pòtoprens, gwo jounen, ebyen pa gen moun ki di anyen. Yon sèl moun nan gouvènman ki te tante e fè yon deklarasyon, ebyen se te minis jistis la, Lucmane Delille, ebyen ki li menm te di, ebyen sa pa gen dwa fèt, li pa posib, ebyen se te nan dat 7 jiyè gwo manifestasyon, gwo defile, gwo parad gang ame yo te fèt nan Pòtoprens. Le 9 jiyè, 2 jou aprè, ebyen, minis lan, nan yon konferans de près li bay nan biwo l, minis Lucmane Delille, minis jistis ak sekirite piblik la, ebyen, li di pa gen okenn sosyete o mond ki kapab aksepte sa nan men gwoup ame yo, pou ke ap defile an plen jou, teworize yon popilasyon konsa. Donk li di, li pase lapolis lòd, li di se inakseptab, se entolerab, li pase lapolis lòd pou ke yo deplwaye fòs yo, pou yo fè tout sa yo kapab, tout sa k nan pouvwa yo, enben pou yo arete bandi yo, mete yo nan 4 miray. Ebyen, nan moman minis jistis la t ap fè deklarasyon sa a pou l di pouvwa a li, ebyen, pa gen rapò avèk gang, li ap pran tout dispozisyon pou ke li arete gang yo, ebyen, minis Lucmane Delille sanble te deja gentan revoke, ebyen, li pa t konnen. Sanble li te deja gentan revoke, li pa t konnen. Gen moun ki di, ebyen bandi yo sanble jouke pi wo pase minis Lucmane Delille, donk, kidonk se akoz deklarasyon sa a minis Delille fè, ebyen ki fè ke li pèdi pòs li, ebyen sèlman 48 èdtan, dizon sèlman nan mwens ke 24 èdtan apre ke, ebyen, li te fin fè gwo deklarasyon pou l di li pral arete bandi yo. Antretan, gwoup ame yo, ebyen, yo kontinye yo menm ap deplwaye fòs yo, kontinye ap fè egzibisyon, fè gwo demonstrasyon fòs nan deklarasyon y ap fè nan laprès. Pòtpawòl G9 et alliés a, ki se Jimmy Cherizier, ansyen polisye Jimmy Cherizier alyas Babekyou, ebyen, misye fè yon seri de gwo deklarasyon samdi ki sot pase a la, yon seri de gwo menas kont kominote siwo-libanè a nan peyi Dayiti avèk sektè boujwa. Li di genyen 5 pousan moun nan peyi Dayiti ki genyen nan men yo, ebyen, 95 pousan richès peyi a, ebyen, moun sa yo, li di, si yo pa ranje kò yo pou ke yo chita, pou yo negosye avèk popilasyon an, negosye avèk yo menm, gwoup ame yo, ebyen, pou ke yo kreye richès, fwa sa a pou pèp la jwenn yon ti bagay tou, pou ke li met nan bouch li, enben yo di, G9 et alliés di, pa nan vwa pòtpawòl li ki se Jimmy Cherizier alyas Babekyou, sa gen 8 jou depi l te fè deklarasyon sa a, ebyen misye di ke, ebyen, moun sa yo, y ap prale koupe tèt yo, y ap boule kay yo, epi fwa sa a yo menm tou, yo pral konnen kisa ki rele ensekirite. Ensekirite a pral rantre lakay yo tou, nan gwo chato ke yo genyen kote yo rete nan mòn anlè yo. Donk sa se deklarasyon Jimmy Cherizier alyas Babekyou. Donk, kesyon anpil moun ap poze, sa gen 8 jou G9 la fè deklarasyon sa a, deklarasyon ensandyè, deklarasyon menasan, deklarasyon tèt chaje. Kesyon anpil moun ap poze, E ki kote Leta ayisyen pase? Èske Leta pa tande deklarasyon sa yo? Moun ki la pou asire sekirite piblik nan peyi a, lapè piblik, èske yo pa tande deklarasyon sa yo? Kote Fowòm ekonomik sektè prive a li menm ki genyen byen l avèk vi l e ki menase tou pa rapò a gwo deklarasyon sa yo, eben, pòtpawòl G9 la fè semèn pase a? Kote kominote siwo-libanè ki li menm ap viv nan peyi Dayiti? E kote gwoup, pa egzanp, moun sa yo, yo menm ki menase a, ki kote yo ye, ki sa yo di, ki sa yo fè, ki dispozisyon yo pran pou pwoteje vi yo, byen yo, avèk biznis yo genyen nan peyi a? Enben, èske se tande yo pa tande deklarasyon menasant sa yo e pòtpawòl G9 la fè a? Èske yo pa tande yo? Èske yo pa gen enfòmasyon? Èske yo pa tande gwo menas sa yo? Lòt kesyon anpil moun ta poze, donk ki kote Kò Gwoup la pase ki genyen ladan li reprezantan Inyon Ewopeyèn, peyi Etazini, Kanada, Brezil, avèk plizyè lòt anbasad nan peyi Dayiti? Ki kote yo pase? E nou konnen, nou sonje gwo deklarasyon Anel Belizaire te fè, e ki fè jodi a l ap bwè prizon, e ke mo entèprete mal ou non, misye te di, li te pale de sote anbasad amerikèn. Donk se nou k sonje, se touswit aprè deklarasyon sa a, ebyen yo te deplwaye tout fòs yo, e grann pwisans yo deplwaye tout fòs yo, enben yo arete Anel Belizaire, yo mete l nan prizon. Donk kounye a, kesyon anpil moun ap poze, ki kote e moun sa yo pase, ki te deplwaye fòs yo ki arete Anel Belizaire, poukisa tou yo pa deplwaye fòs yo pou yo arete, ebyen, G9 an fanmi e alye, ki yo menm fè de gwo menas, ebyen, kont byen yo, kont vi yo, kont tout sa yo genyen nan peyi a. Donk, èske sa ta vle di yo pa tande menas yo? Èske oubyen yo genyen kontwòl moun sa yo? Donk, se pa, yo pa gen pwoblèm pou ke yo kontinye tande menas ke moun sa yo ap fè, piske yo menm, ebyen, sektè sa ki vize a, yo pale de sektè boujwa avèk gwoup kominote siwo-libanè k ap viv nan peyi Dayiti. Èske sa ta vle di yo gen kontwòl gang ame yo nan peyi a? Donk, se gwo evenman. Antouka, zak ensekirite yo, gang ame yo, ebyen, y ap rapousuiv, y ap kontinye fè menas. Donk, nou genyen lòt gwo dosye nan peyi Dayiti ki ap kontinye fè pale de li. Men, se pa anpil moun ki pale de gwo zak ensekirite sa a nan peyi Dayiti, eksepte sektè laprès la nan peyi Dayiti ki pale de kesyon sa a. Ebyen, se yon gwo evenman ki rive nan finisman wikenn pase a pou rantre nan debi semèn nan. Ebyen, se asasina ti pitit sa a anndan lakay li, yon ti bebe 8 mwa nan Belekou nan Site Solèy. Ebyen, ti bebe sa a ki rele Meridiena Fleurant, ebyen, li te anndan lakay li, li pran yon bal pandan l nan men papa l, yon bal soti deyò rantre pran l nan tèt, nan men papa l anndan kay la pandan l t ap jwe. Mentnan, ti bebe sa a, li genyen 9, 8 mwa, donk li ta pral fete nevyèm mwa l sèlman 24 èdtan, yon jou aprè li te fin resevwa bal, li mouri anndan lakay li a. Donk li pa gentan wè nevyèm anivèsè, alò nevyèm mwa l, nevyèm anivèsè l, nevyèm mwa l sou latè, li pa gentan wè l. Genyen, fò n di ou, manman l, ki se, dizon papa l dabò ki se Junior Fleurant avèk manman l ki se Lenèse Léo, 2 moun sa yo, yo akize Andris Iscar ki se youn nan chèf gang nan Site Solèy, ki fè pati de G9 la, enben yo di se misye ki touye ti bebe sa. E paran sa yo, yo oblije fui site a, yo kite site a, yo mete deyò pou wè si yo kapab jwenn lavi yon lòt kote. Donk se te yon imaj ki terib, imaj ti bebe sa a, ti kadav la ki te nan men manman l, ebyen, li t ap monte desann, li pa konn kisa pou l te fè avè l. E anfen, yo te resi rive mete l nan mòg, ebyen, yo di, ebyen, yo prale wè si y ap fè demach, jwenn demach pou ke yo fè otopsi ti kadav sa a anvan yo antere l, de manyè aske yo kapab antame sa yo rele pwosesis an jistis. Donk, kesyon anpil moun ap poze, yo di pratikman Andris Isca fè pati de G9 la, alòske G9 la li menm li di se lapè ak sekirite l ap chèche nan katye popilè sa yo. Donk, poukisa, enben, ti bebe sa a, li mouri e ke G9 la li menm nan kondisyon sa a e ke G9 la pa di anyen? Lòt kesyon anpil moun ap poze nan sosyete a, se kisa Leta ayisyen di sou kesyon krim sa a, orib sa a, terib sa a, san non sa a ki fèt sou ti bebe 8 mwa sa a nan Site Solèy? Nou pa tande otorite yo pale. Kote ministè afè sosyal? Kote enstiti byennèt sosyal ki la pou garanti e asire l de dwa timoun yo, ke dwa timoun yo respekte nan peyi Dayiti? E ki kote klas politik la li menm tou li pase? Klas politik la ki gen pou responsabilite, enben, ki li menm ap fè politik, ki aple a dirije peyi a, ki aple a mete lòd nan peyi Dayiti. Nou pa tande yo di anyen, sa pa enterese yo. Ki kote òganizasyon nan sosyete sivil la pase? Nou pa tande yo di gran choz, eksepte kèlke òganizasyon dwa moun k ap defann dwa moun, ebyen, tankou RNDDH, te tande ki rele anmwe, men kont krim sa a ki fèt, krim odye sa a ki fèt sou ti bebe 8 mwa sa a nan Site Solèy, ebyen, semèn pase a. Ki kote tou lidè relijye yo pase? Nou pa tande yo. Ki kote legliz yo pase? Nou pa tande, nou pa tande vwa legliz la. Pèsonn moun pa di anyen, paske se yon ti bebe, pitit yon pòv malerèz anndan Site Solèy bandi asasine. Men, si se te yon pitit yon gwo potanta anwo, ebyen ki te mouri nan sikonstans sa a, ou t ap tande tout moun t ap leve kanpe, ebyen nan sosyete a pou ke yo te kondane zak kriminèl, zak orib, zak terib sa a ki fèt sou yon ti bebe sèlman 8 mwa ki fèt, ebyen li pa gentan fete nevyèm mwa arive l sou latè. Kidonk, zafè kabrit pa zafè mouton. Donk, yon sosyete, ebyen, ki meprize pwòp pitit li, ki meprize pwòp san l, ki meprize pwòp sa k pou li. Kilè sosyete tèt anba sa a, sosyete de pwa, de mezi, sosyete, ebyen, zafè kabrit pa zafè mouton sa a, kilè sosyete ayisyèn sa a l ap pran konsyans pou l rann li kont, ebyen, kèlkeswa moun nan sosyete a ki sibi yon move aksyon, ebyen, se tout sosyete ayisyèn nan ki frape, paske lè sosyete a pa bon, sa k ap pase ki dwòl nan sosyete a, ebyen, se imaj tout Ayisyen ki ap tèni. Se imaj peyi a ki ap kraze. Donk, fòk nou jwenn yon fòmil, ebyen, pou ke nou resere lè koud, pou n gen solidarite ajisant, solidarite ayisyèn antre nou Ayisyen, ebyen, pou ke nou defann enterè popilasyon ayisyèn nan, defann enterè peyi Dayiti. Oditè, telespektatè, chè entènot, se la nou kanpe avèk edisyon espesyal jounen jodi a. Se te zanmi w, frè w, Mèt Enfo ki t ap sèvi w. Nou kase randevou demen, menm lè a, menm chèn nan, si Papa Bondye kontan. A byento.